M vin jije bon ke m fè yon bagay ki pa bon. M anonse ke m ap mande ekskiz 8 è PM dènyèman, avan yè. M ale, mwen monte m fè ekskiz mwen. M al dòmi nan pli ta, lè m leve, gon moun ki di m konsa ke men ap dekale m, men mesye kominote sa yo ap dekale m sou TikTok. Ke m pa fò sou TikTok. Mwen menm, m al tande. Epi se lè sa a, vin gon atak sou biznis mwen, ki se Harmonik, ke mizik Harmonik p ap jwe, y ap fè petisyon, tout bagay sa yo. Ke yo p ap vle ba l jwe, tout bagay sa yo. M vin twouve ke li pa fè sans, si m fè yon bagay ki pa bon, antanke gran òm, fò m gen konsyans pou m ekskize m, se dwa m. Mwen monte, paske se moun yo ye, mwen ekskize m. Paske alafen, se pa nou youn k ap di m betiz jodi a ki te di boule yo, se mwen menm ki te di l. Se devwa m pou m mande ekskiz. Si m jwenn dè menas, se pa nou menm ki jwenn menas, se mwen menm ki jwenn menas. E alafen, lè w se yon gason, ou fè ekskiz, sa pa vle di w lach. Sa pa vle di w lach, sa vle di ke ou gen konsyans. Alafen, kisa ki vin pase? M panse m anfòm, m panse m oke paske m fè ekskiz a kominote sa a. Aprè de twa jou, m vin aprann ke kominote sa a di m, pandan ke m ap jwenn vye mesaj, m ap jwenn vye bagay, nèg ap di m, m se dis, m se dat, m se tèl bagay, bagay sa yo manje m chak jou, nan kè m chak jou. Men m dòmi m pa ka dòmi, m gon yon anksyete k ap fatige m, pou m fonksyone m pa kapab. Donk, m tande ke m gen yon kesyon de 24 èdtan nou te ban mwen, kominote sa a, ke nou t ap mete bagay mwen deyò, dosye m deyò. Se poutèt sa m t al fè ekskiz. Jamè. Jamè. Donk, jodi an, bagay sa ap manje m bay 24 èdtan sa a. M ap ba nou 24 èdtan. Tout sa nou genyen de mwen, lage l. E m ap fòse nou, m ap sipliye nou. Paske m pa nan klas nou an. Nou nan klas pa nou an. Nou nan klas pa nou. M respekte nou. M pa gen pwoblèm a sa n ap fè a. M pa gen pwoblèm avè nou. E mwen menm, m s on moun mwen fèt, mwen renmen fanm, m viv ak fanm, fanm pote pitit pou mwen, m ap toujou renmen fanm, m ap toujou rete kote fanm. Nèg k ap ekri m, k ap di m betiz yo,